Kòman nou ye Maes? Poze, la nou on ti jan mye paske nou gon lod ki sòti sou do nou. Ou konprann? Paske nou te gon dènye 6 mwa la san dòmi, travay di, but la nou n ap fè on ti respire plizoumwen. Ouf de soulajman. Yes. Ki di ouf de soulajman, c'est que vous êtes prêts. Wi, wi nou prè. Kounye a se platfòm yo k ap jere tan. Lè a, yeah. Donk se yon bon maten la n ka leve epi albòm nan tonbe. Ra. Ra. M santi m privilejye paske m pa kwè gen nèg k ap pale avè w pandan moman sa a, pandan bagay la fin pare a. Men n ap oblije pran kèk ti scoop kanmenm. Yon albòm Klass apre e tan d'attente. E kòm ak ki etadespri w te prepare sa? Bon, e avèk fanatik yo an tèt paske yo t ap mande sa, mwen menm si pou mwen se pa t ide albòm akoz de sitiyasyon peyi a. Ou konprann, li hurt nou deja pandan ke nou pa sòti albòm, nou pa gen chans desann, so li pa t nan pwogram nou, but gen pale anpil k ap fèt, fanatik yo mande l, so nou fè l pou n please yo paske bon, djaz la pa djaz mwen, se jwe m jwe ladan l, e djaz moun yo, so yeah. 2013, 2016, 2019, maintenant nous sommes en 2024. Nou wè ki toujou gon espas de 3 an, men sof ke e 2024 nan, nou konnen tout e sikonstans ki te pase yo tou. Kòman albòm sa pral diferansye l de 3 premye albòm yo? Bon, premyèman, se lòt mizik. Dezyèmman, se lòt sijè. So, sa deja fè diferans lan. So, men gen plizyè direksyon ke n tcheke nan fil danse a. Ou konprann? E nou menm eseye yon rasin, yon mizik mwen genyen, m panse l te lè pou m pataje l avèk moun yo. So, yeah, li diferan. Albòm nan diferan. M pa twò renmen pale paske ou gen dwa pa de menm avi lè w fin tande, pito se ou k tande, epi w a rele m lè w fin tande pou di m. Pito se lè n fin tande rele m, di m, mande m kijan l. Deja ou di yon gwo koze, ou di rasin, e ki di rasin, nou konnen sa sa vle di avèk batri a, avèk tandans ou kòm nèg ki roots rock, e konpozisyon, e ou menm ki chante l tou? Non, e Pipo. Pipo e avèk Tafa. Oh Pipo Tafa. Manman! E gon slogan m wè m anvi vini sou li, e dwat pou vini. Se yon slogan oubyen se le titre de l'album? Bon, li, albòm nan sanse gen 2 tit e moun yo rele Klass the Painkiller. So, se Klass my Painkiller. E dwat pou vini an se yon lòt tit, men se yon slogan tou nou itilize nan lòt mizik nan ki sou albòm nan, so nou mete l tou sou cover, sou cover. Sa k pase? Se yon rapèl? Te gen moun k ap vin sou nou kwochi oubyen? Wi, bon, anpil fwa moun yo vin sou kwochi paske lè moun nan fin fè w yon bagay li pa atann w ap vivan next time li wè w. Epi, tu vois ce que je veux dire ou pas? Nice try. Nice try. So, anpil ladan yo gen diskou pou ou tou, wi. Pou yo di, ah, monchè, m te gen jilè pa bal, m konnen w pa t ap, you know. La, mwen, m pa fò nan parabòl, ou pral vin dwèt. Tande non, Maes. Ayiti, le grand sujet.